Ok, mes amours, jodi a, tout kote m ap pase, m ap mennen nou avè m. Se sa fanmi sa fè. Team Madam KPS la, se sa nou fè, ok? Youn p ap kite lòt dèyè. Jodi a m pral pick up sister a la. It's my sister birthday, of course. Li te di m li bezwen fè yon photoshoot. E l ap vin lakay mwen pou l vin fè photoshoot la. So, jodi a e dimanch. M ap tou fè yon ti brunch. Sunday brunch, of course. M renmen soup joumou, n ap gen soup joumou, n ap gen ti appetizer, you know, corn, shrimp, etc. So, m pral pick up sister a lakay li pou m al mennen l fè makiyaj. Li pa renmen twòp makiyaj. So, m gentan pale a ti dam nan, paske se yon kote m abitye al fè figi m. M di ti dam nan fè li trè trè natirèl pou li. Li pa renmen twòp makeup. M di makeup artist lan fè li trè natirèl. M pral lage li pou l fè vizaj li. Lè m fin lage l, mwen menm pou m al fè de twa lòt aktivite. Ok? M gen pou m mennen medam mwen yo al fè londri, m ap lage timoun yo al fè londri a, epi m pran sister a, mennen l fè makiyaj, epi mwen menm, m bwase lari a. Ok? So, rete branche. An nou swiv ansanm, paske chak kote m fè, m ap mennen nou avè m, ok? Ou menm ki poko abòne avèk chanèl sa, silvouplè, san pèdi tan, peze sou ti bouton an, subscribe, ok? Fè pati team Madam KPS lan, paske nou bezwen agrandi chanèl sa, ok? Abòne e pataje, silvouplè. Mèsi. Kisa w ap tann si w poko abòne? Hein? Kot sipò a? Alright, guys. An nou fè sa, paske lè ap mache sou nou. Nou konnen yon ti moman, jounen an fini nan men nou. So, let's go. I don't hang with jealous bitches, that's a weak disease. Hold on, run up. If you broken in my business, then just shut up. I invested in my body, bitch, I'm done. Hey, you girl inna the tight up skirt, you make me head swell till me blood vessel burst. Hey, you girl. Dina, you know what's going on today, right? She gonna be surprised. She think I'm gonna take her pictures on my phone. But we're gonna have a photo shoot, professional photo shoot for her birthday. She doesn't know that. She thinks Saskia gonna take her pictures. So it's gonna be makeup on fleek, and then yes, n ap bay sister yon gwo sipriz. Mennen l vin fè ti makiyaj li. Apre makiyaj la, nou pral fè photoshoot. I'll be back. Denise is doing her makeup. Denise ap fè makeup nan Big Ben. Modèl la pran fotografi a nan men mwen. Tout outfit yo nice. Nice. Oh, bagay malè. Dina, look at your sexy mom. Dina kontan. Oh. Nice. Non. Jo kenbe cheve a bon. Kenbe konsa. Gade m la ankò. Fè yon ti vire tèt ou ye. Yon ti souri. Bon bagay. Rele Stanley, rele Stanley. Pou next photoshoot ou. Birthday. Wi. Birthday. Maryaj, kominyon, batèm, tout okazyon, antèman, hangout, divòs, Stanley li ye. Wi, lòt la nan mete sou sa, ni mete chèz sa pou ou. Ki koulè lòt la ye? Black. Fotograf la fin awoyo. Men pou nou mete soup nou tande sa la. Sunday brunch li ye. Coconut corn. Yè l ap fè plizyè, l pa ka plede montre w chak grenn. Se e bay Se nèg gen pou l fè e bay pòz. L ap benyen w a foto. And we gonna pick the best one. Devwa pa w se bay bèl souri. Yon birthday pa yon jwèt. Dina, you like your mom photo shoot? You like her makeup? She wasn't here for the photo shoot. But she liked my makeup. She said I look so Okay, guys, the photo shoot is over. Now we're eating. Is it good? Bon soup joumou. Good. Yummy. Didi pèdi sa. Didi. Tout bagay fini. Ou pèdi resepsyon sa. Didi pral di m fèt li an fevriye. Didi, w ap kondi long distans wi. Si e pou fevriye. M pap bò isi non baz. Didi pèdi Henny Colada. Soup joumou. It was a fun day. Vant mwen byen plen la. Bon maten sa. M fini pou jounen an. E pita. Ki pita ankò? Ou pa menm apeti menm jan avè m? Oh non. M tande tout moun ap manje 3 meal, mwen jis One meal? One meal. You eat one big meal? M pa ka manje anpil. I eat portion a little bit. Tankou le maten m fin bwè kafe a, m la pou like, I don't know. One ti manje m kwit la m manje. Photo shoot is over. N ap demonte. Yeah. Nou fin manje. Pa bliye guys, abòne pou nou agrandi. Pou nou agrandi chanèl la. Thank you. Right, Ivan?